M la, wi. M pa konn si w wè. Mwen la. Hein? M pa konn si w wè ekran. Men m ap gade ekran lan la. Ok. Gade ekran lan. Ok. Kisa ke w vle fè ojis? Mendy. Mendy, klike sou hide. Klike sou hide anba. Medley, ou gon pakèt moun k ap gade w nan moman sa. Ou live wi. Ou pa t konn sou live? Li pa konn sa non kote. Pandan live la, Medley, si pa egzanp. Pou m ka tande w, ban m pran ti telefòn nan. Ou pa tande m? Li ba, m ap konekte. Konnya, Medley, di m kilè l ye nan moman sa. Konnya li Mete youn nan, mete òdinatè a sou silans. Mete òdinatè a sou silans. Pou w kapab. Ok. Ou mete òdinatè a sou silans? Wi, m mete li. Ok. Kilè l ye la, Medley? Li 1 è mwen 4. Ok, 1 è mwen 4. Ou mèt al sou sa w t ap fè a. Al sou kote w gen yo a. Ok, pandan l 1 è. 1 è konbyen? 1 è mwen 4, paske 1 minit 56, 57 la. Kounye a l mwen 3. Ok. Ok. Sètadi, Menley, si w t ap envite moun yo enskri nan kou teknoloji an, kisa w t ap di? Bon, m t ap di yo, yo t ap fè meyè chwa paske se yon kou ki vrèman enteresan e ki anrichi konesans ou. Paske depi maten, paske jodi a m pa t al travay, paske gen snow, m chita la, m ap aprann. Tank w ap aprann, il faut aprann plis. Paske chak gon bagay ou manke, w al chache l sou entènèt oubyen w moute sou YouTube, oubyen w al sou aplikasyon oubyen robotik yo, ou vin aprann plis kounye a ou vin anrichi konesans ou. E kou a bèl, non sèlman li divize an plizyè pati, mwen nan pati Python nan, gen Java, genyen JavaScript. Epi gen anpil lòt framework tou, gen anpil lòt framework tou. Wi, gen anpil lòt toujou. Sa vle di, nan nivo ou santi ou ka kòmanse aprann nan, ou nan nivo ou gen yon nivo nan teknoloji an, ou ka pran l. Si w santi ou ka pase pi wo, oubyen te rete gen yon nivo, nan nivo w kapab la, gen pou tout moun. Sèdi mwen menm, mwen santi nivo m se nan Python nan, m kòmanse ladan l, e pou jistan mwen gen kapasite pou m pran tout lòt yo, pou m vin yon mastè an teknoloji. Ok. M gen yon kesyon pou ou. Ki kote w ap viv nan moman sa, Menley? Aktyèlman la m ap viv Etazini, espesyalman Kentucky, nan state Kentucky. Ok. Èske, tankou ou ka travay kote ou vle, èske ou gen, tankou yo ba w pèmi de travay? Wi, m gen pèmi de travay. Sa vle di ke nenpòt kote ou vle travay, ou ka travay? Wi, mwen kapab. Ok. Pa egzanp, ann ale sou Google Menley, m montre w yon bagay. Jis yon fason pou moun yo ka konprann kisa w ap aprann la. Ann ale, ale sou Google. Ale sou Google. Annik klike Google, ou pa bezwen fèmen email ou, ouvri yon lòt paj, ok, bon, pa gen pwoblèm. Make job. Job. B, mete B, espas, mete developer, depi w ap ekri developer. Developer. Developer, e yon sèl P, yon sèl P E R. Ok. Developer, epi espas, mete Python. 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 Ba l O N, mete H O N nan, epi enter. Ba l yon ti zoom, ba l yon ti zoom, bay ekran yon ti zoom pou mwen. Ok, I think. Ok, ogmante l. Ogmante l. Ok, ou la. Ok, nan ki zòn ou ye? M Kentucky. Mete in, mete in dèyè l, al anlè a, pou w ka byen espesifik. Ale nan Python nan, epi mete espas, mete in. In. Enhen, mete non vil ou a. Espas, mete non vil ou a. Ok, li parèt la. Li parèt. Chwazi, chwazi. Gade pou wè. Gade. Gade yon premye l ba ou. Fè yon ti desann li. Columbia, se toujou zòn ou? Columbia, non. Pa gen pwoblèm. Paske ou ka travay a distans. Pran premye an, premye an, premye an. Sètadi, kisa m vle w konprann la? Klike sou li. W ap wè sa se yon djòb pou developer Python. Chak djòb yo gen yon bagay espesifik ke yo mande. Ou wè, desann toujou, desann toujou, desann toujou. Chak djòb yo gen yon bagay. Pa egzanp, si w al sou, ok, al sou Python job in Kentucky an, men youn anba, nan Indeed lan. Klike sou sa. Sètadi ke, se tankou m te ka di w, w ap aprann yon bagay ki ka mete w an valè sur le marché, ale pa anba. Ale pa anba pou m wè. Ale pa anba pou m wè. Ok, software developer. Ok, li gen yon Python engineer, desann toujou. Ou, èske w wè yon salè ke l mete pou sa? Li mete 130 000 a 300 000 dola an ane. Full time. Sètadi ke ou ka konprann si w ekspè an Python. Ou ka konprann, desann toujou, desann toujou. Desann toujou. Wè, bon, gade yon full stack developer. Full stack developer an, desann li, san dout l ap gen Python ladan l. Desann toujou. Annik desann pou m wè non travay yo. Travay yo. Desann toujou. Desann toujou. Desann toujou. Wè, sètadi ke la, kisa m vle montre? Tankou anpil moun pa konn kisa k Python nan. Pou m esplike byen, kisa k Python nan? Python nan, se yon langaj de pwogramasyon ki pèmèt ou ka kreye ekran sa ke w ap gade la. Ou ka konprann sa? Li pèmèt ou ka kreye des jeux vidéo. Li pèmèt ou ka kreye yon sit web konplè. Bon, dayè, nou tout la, nou konn sa k yon sit web. Li pèmèt ou ka kreye yon e-commerce, ou whatever de sa w vle kreye a. E sesi, Python pèmèt ou kreye aplikasyon. Èske w wè, li pèmèt ou kreye aplikasyon. Li gen plizyè fonksyonalite. Yes, whatever de sa w bezwen kreye a, ou kreye l. Non, se yon kou ki bèl. Li bèl anpil. Moun nan ka di konsa, yo, se pa lò ou mete l nan kote espesifik. Si w annik lage l, tankou w mete developer, moute l toujou, moute l, moute l nèt pou yon bagay. Fè, tounen sou Google lan pou wè, tounen sou Google lan. Fè back, tounen sou Google lan. Fè back. Non, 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 pa fèmen l. Ou fèmen l nèt. Ou fèmen l nèt. Ou pa bezwen fèmen l nèt. Annik mete ok. Ou retire in zòn ou an. Retire zòn ou an. Retire l. Mete remote. Remote. In your, ok. M kwè l ap pran kote ou ye a, peze enter. Ou pran dezyèm nan, pran dezyèm, pran sa k parèt pou ou, Python developer remote, ok. Job li la, ok. Èske w wè? Ok, ann ale la. Gade sa, fò ti moute sa, fò ti moute pa, ok, rete la, rete la. Gade sa, l make poko antre non. Li make, sa gen 4 jou. Ba l on ti zoom, ba l on ti zoom. Gade, sa gen 4 jou depi yo mete l. Yo bezwen yon remote Python developer. Tande, tande, tande. Menley. Imajine w, mwen di w nan 6 mwa, w ap yon developè serye nan Python. Imajine w sou 6 mwa w voye CV w ba konpayi sa w di w vle pase yon tès. Kisa w panse k ap fèt? Depi konpetans lan la, e travay li ye. Anpil moun pa ka konprann sa. Anpil moun pa ka konprann objektif lan. E kòb li ye. Anpil moun pa ka konprann sa m ap montre an. Sa se yon jou yo lage l la. Yon jou. Gade, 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 gade. Kisa l mande w la? With strong SQL. Yes, wi. E ou wè w ap aprann SQL. M sot travay sou li la. M sot gade videyo a la. Kisa w fè ankò, Wenley? M sot travay sou li la. Men malerezman, peyi nou pa yon peyi ki teknolojik. Anpil moun pa ka konprann kisa l ap montre la. Lòt di w ap aprann pa, poukisa yo mete djòb sa deyò, si ke pa egzanp, li pa yon bagay ki, se dans l'actualité, ou ka konprann ke avèk Python ou ka kreye des robots. Avèk Python, ou ka kreye des sciences de données. Kisa k science de données an? Lè ke, pa egzanp, ou antre nan yon biwo, yo met tout enfòmasyon, yo met tout done ou. De nos jours, chak jou, se des billions de données k ap kreye. Lè moun Biden yo ap antre, gon pakèt done k ap kreye. Ou itilize Python pou ka jere les données. E sa fè m kontan jodi a ou konekte la pou ap pwouve. Èske ou wè sa djòb la mande la? Imajine w, ou fin ak Python, ou fin ak SQL ou nan 6 mwa. Voye CV w. Rantre nan sa pou mwen. Ok, junior a. Rantre nan junior sa pou mwen. Rantre nan junior sa. Rantre ladan l pou mwen bagay. Deskripsyon. Fò ti desann. Ann gad deskripsyon. Ok. Gade, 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 gade. Li di konsa ke ou ka genyen yon bachelor, ou ka genyen yon degre nan computer science, oubyen ou just fè yon kou. Ou wè l make ekivalan esperyans. Ou just fè yon kou ki pou ba w esperyans. Paske sa ou bezwen nan teknoloji, se pou yo ka teste w. Gade sa l mande. Li di, yon sèl ane de pwofesyonèl devlopman ke l bezwen lakay ou. Pandan ke w gen anpil tan ou konekte a teknoloji. Li mande w 1 an sèlman. Li di sa ke l bezwen konnen la, se Python nan, jis pou kap kreye de solisyon. Desann pou wè, desann pou wè. Ou wè djòb sa, gade sa. Li an relasyon ansanm avèk syans de done. Bagay yo bèl wi. Ah monchè. E sa fè w wè Menley, Menley, kenbe la, ok, kenbe la, tankou kontinye etidye. Anpil elèv nan kou a ap fè de pwogrè, anpil elèv ap avanse, ok, anpil elèv ap avanse, e se, se, fò ti desann pou m wè si yo bay pri kòb y ap peye. Klike sou show full wi, description sa. Desann toujou, desann toujou. Desann toujou, desann toujou. Ok, yo bay, yo pa bon. Anpil nan yo konn bay kòb y ap peye. Full time, 40 hours. Sètadi ke sa se youn nan mitan milyon, wi. Bon, wi. E se si e a distans. A distans. A distans. A distans. E sa vle di ke, m panse ke nonb de konpani yo genyen, nonb de kòb yo rantre pa ane, de bilyon y ap fè pa ane. Sètadi ke mwen menm, m envite tout moun ki vle aprann teknoloji pou yo konprann. M bay posiblite pou yon moun konekte ansanm avè m pou m esplike w sa w pral konnen an. Paske de nos jours, kisa k ap fè, ok, kisa k ap fè aktyalite? Se pa kreyasyon de TikTok, se pa kreyasyon de entènèt, de paj wèb. Tout se teknoloji. Se pa edisyon videyo m ap montre non, ki se w ap bay videyo non. Se w ap aprann sa Elon Musk ap itilize nan moman an, se li menm m ap montre. Exact. Gade sa, 2500 job nan Etazini nan moman sa, pou Python. E, non, 25 000. Non, wi, ya, 25 000 job. Wi, 25 000. 25 000 job. Plis ke 25 000 job. Plis ke 25 000 job. Yo, kisa k konnen pase? Jèn yo pa konnen. Jèn yo pa konnen egzistans sa. Plis ke 25 000 job. Ok, pa egzanp, ki erè ke w genyen? Montre m erè ke w genyen an. Yeah. Montre m erè a. Ok. Erè m gen, m prèske fin fè tout etap yo nèt. Nou te fè sa ansanm deja, pa vre? Wi. M byen pase nan tout premye etap yo. E pa lè ke nou te fè a, jis m te pran kòd ou yo? E erè a m te kopye yo, kounye a mwen m ap refè l pou m voye devwa a pou ou. Kounye a m byen fè l, men lè m rive nan dènye pati a kote pou m mete git push origin main, e konsa m wè l nan dènye pati sa nou te fè a, m mete main nan, li pa mache. Kounye a m pa sonje èske se paske lè m te kreye file lan, m te mete main pwen py la, m di. Ekri git push on sèl pou m wè sèlman. Git, on te fè git push, git push, ou mete origin master pou wè. Ok, git push, git push, origin. Master. Master. Oh, sa mache. Talè. Oh non, li pa mache. E repository la ki gen pwoblèm. Gade. Non, ou mal mete link repository lan. La, monchè, ou mete link lan doub, wi, Menley. Ou mete l, Menley, ou mete l doub la, ou wè doub ou mete l anba a, gade, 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 dènye a, dènye a. Sa. Ok, ki kote ou te mete link lan? Montre, montre, men kote ou mete link lan. Misye mete link lan doub, wi. La mete l la, ok. Ah, monchè, men, Menley, monchè. Non, lè m fin mete l la, lè m mete git push, sa mache, li mache, sa k fè m kontinye. Enben non, monchè, ou pa ka met link lan doub. Ok. Men kounye a, fò m ta remete git remote lan. Gade, gade kote ou mete l, git remote at origin, e ou mete link lan de fwa. Li moute de fwa vrèman. Ah, monchè. Li moute de fwa. Kounye a, ou sipoze refè bagay sa ankò. Non, èske si m remete git remote mwens V a, m remete l yon sèl fwa? Eseye pou wè, eseye pou wè, eseye pou wè. Ban m eseye mwen. Eseye pou wè. Se git remote, git remote, remove, Ok. Bon bagay la. Ou konnen ou fè plizyè bagay ladan l. Bon, eseye, paske sa pou ta fè ki ta nòmal la, se pou ta refè l nèt, epi kote ki make main nan, ou jis mete master nan plas li. Ebyen, ok. M ap reouvri. Refè tout pwosesis lan nèt, jan w te gen kòd yo, epi kote ki gen main nan, mete master, epi l ap fonksyone. Epi si l pa fonksyone, w ap konekte ansanm avè m ankò pou ka montre, pou ka, si l pa fonksyone, w ap ekri m, ok? Anben, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M kontan anpil, Menley. Kontinye avanse ansanm avèk kou an, paske se la. Ou gen 6 mwa devan w pou rive yon ekspè nan teknoloji. Ok, mèsi. M ap travay. Dakò.